Pase, ou mèt konnen se yon kou ki pase. Atravè peyi an. Sitou pou moun, sitou pou moun k ap pran pikip ladan. Ok. W ap pa jwenn li gen bwa pen ladan. Èske w ka diferansye boutèy sa yo? Wi, m diferansye l, paske mwen konpoze yo selon tou manje le maten. Lè moun nan mande yo, m pral ba w li diferan. Tankou pa egzanp, ou wè sa k nan men w lan? Si pa egzanp, ou pa menm bezwen fè pikip planin non, ou pa fè pitit non. Sa ap deja ba ou l. Sa ap ka fè w pa fè pitit. Ou ap jwenn bwa pen an. Egzanp gen lenn kayiman. E devan Bondye gen tout dwa, ki se mèt dlo, mèt dife, mèt van. Devan mèt, devan Lisifè, Danbala, jij Dantò ki se rèn tè a. E nou gen respè pou li. E jodi a se jou kouzen Zaka, e Zaka kri, Zaka tonè. E se yon jou nou kapab fè anpil e atansyon avè l. Pa bliye se pa nou kreye l. Peyi a se ke se yon peyi mistik. Avan ke m rantre nan devwa boutèy yo, pandan m ap salye nou, m salye direktè nou, epi tout telespektatè, epi popilasyon yo, egzanp abitan yo tout, ki jwenn pwovilèj kreye pyebwa. Non pa m se Lajan Oben. Non vanyan m se Wa Amwetye lavi papa m. Sonje non sa e pa mwen ki te bay tèt mwen. M te jwenn paran m ki te moun mistik oungan e ki te chwazi sa epi jis ke m vini m ale nan katolik yo te yo rive e m vin chwazi e vodou m te kòmanse ladan l apre m vini m ale nan pwotestan. W ap byen legliz depi nouvèl alyans se nou kreye l. Men apre, an 2006, se legliz depi nouvèl alyans. Apre nan 2009, e siyen kontra, li pa rete sèlman avèk lwa ginen, li siyen kontra avèk lwa Tesifen. Se Ozanfè ki sèvi avè ajan pa l. Ou pa jwenn tout kote, tout kote ou pase sou latè, ou pa jwenn parèy madanm, parèy pitit. Si w donm, se koulèv ki madanm mwen. Jan w vle kon w pa vle, lè m bezwen koulèv la, m rele l, m bay tiyo dòza li, m bay kleren blan li. E pa moun konn si ka bay pran pren a koulèv. Moun ki pran pren a koulèv la, ou pa ka mantonnen l. Men si w pran pren, ou angaje a yon koulèv, ou ka mantonnen l, ou ka bay limit. Ou ka voye l nan bitasyon jan w vle, si w pa mistik, men nou al nan lekòl. Se sèl espès. Enben pou nou antre nan afè eskò, eskò titi pran rasin yo, se yon bagay ki trè enpòtan pou peyi. Ou konnen, gen anpil pèp ayisyen k ap mouri atravè peyi an, se nan mal konpreyansyon. Ou te gen dwa la, men gen yon seri de bagay ou pa konnen, ou gen dwa vin kote m, menm si ou pa gen kòb pou achte, m gen dwa di w men tèl resèt, al fè l pou sove lavi w. Gen divès maladi ki rantre nan peyi an. Se paske yo pa fè moun ki pase nan inivèsite yo, yo pa fè yo konfyans epi yo pa ba yo respè tou atravè peyi Dayiti. Nous sommes des hommes de compétence de la République d'Haïti. Se sa k fè w wè nan entèvyou ke m toujou ap fè sou Ayiti, se yon peyi rich. Lòske nou di peyi rich, gen moun ki konn di se paske peyi a gen lò, gen dyaman, gen bwonz, gen ajan, gen anpil gwo richès, se pa sa. Men, kòman w pral fè yo? Èske w ka kopye sou tan kabal ki se Endyen? Lòske w pale de kabal, nou wè ke se premye mistik sou latè ki te premye dodonè peyi. Èske peyi a pa pou yo? Paske Ayiti se yon peyi ki kapab touristik, menm si w ap mache ladan l, gen respè pou li. Pa pouvwa Bondye lavi a ki se mèt tè a, mèt dlo, mèt dife, mèt van, nou gen respè pou li avèk Lisifè e avèk dòt anj ki gen yo, men gen respè pou Papa Desalin. Ou konnen, si chak jou w ap sakra Desalin, gen de sekrè w konnen ou pap janm di moun konnen nan vi w. Mwen menm gen de sekrè m konnen sou latè. Balèn ble, yon wouj, w ale devan Papa Desalin. Pa koute moun ki di w Desalin se te ogou, se te ogou Balaki. Non, pa janm di sa. Desalin se te yon fòs ki t ap travay avè l. envite w pou se pa yon pou menm jan ansanm avè m. Paske se Bondye ki kreye, li ekri, se volonte. Sa ki enpòtan se pa revelasyon l. Ou wè chak boutèy sa yo, konn ap ri yon seri de moun ki leve konsa epi li gon boutèy lakay li, li pral konfese. Ou konn chak boutèy sa yo, se menm jan avèk telefòn nan ou genyen an, ou leve, si w mete mwens a mwens, oubyen negatif a negatif, kouran pa ka rantre. Si w mete pozitif a pozitif, sa k pase? Kouran pa ka rantre. Si w mete, pa egzanp, cho a frèt, cho a cho, sa e pou moun ki pa konprann sa n ap di an, ou konprann? Kouran p ap rantre. Men lè w mete negatif a pozitif la, kouran ap rantre. Men, ou wè chak boutèy sa yo, gen boutèy, m kapab di w, lè w pran Simbi Gangan, Simbi Twa Pawòl, lè w pran Mèt Gran Bwa, ou pran Danmbala, ki se yon dye de lavi, ki se yon doktè pa ekselans ki toujou ap, ki pran tout fòm ki vini sou ou. Ou konprann sa m di w la? Pa bliye, pa okipe kèlkeswa moun. Pa rantre nan pèsonalite okenn relijyon sou latè. Pa okipe kèlkeswa moun. Bondye w wè la, li pran tout fòm ke l genyen pou l, lòske pou l bezwen enstwi. Sonje m di w, jounen jodi a, ou kapab yon patwon oubyen yon patwòn. Mwen konn sa m di w la, se yon ansyen jounalis. Radyo Mega epi Radyo Lakansyèl te fè yon pakèt tan. Chak boutèy sa yo la, pou ki maladi? Men, pou m reponn 100 pou 100 a kesyon w lan, ou gen yon fòs ki mache avè w, yon fòs ki pi bon pou maladi. Sa. Pa egzanp, ou ka gen pyè nan ren, ou ka gen enfeksyon, fibwòm, ou ka gen kis, ou ka gen alsè lestomak. Pa egzanp, ou ka leve, ou gen dwa pa ka fè yon pitit. Gen dwa pitit la kapab gen yon pwoblèm nan tèstikil ou oubyen nan pati andwa kolòn vètebral yo, epi lòske li rive nan pwòp basen tèstikil la, pitit sa pa ka devlope, pitit la pa ka fèt. Konn jwenn li konn dire nenpòt 10 a 12 mwa. Men lòske m kapab di w, yon ti fèy kalbas, 3 fèy kalbas oubyen 7 fèy mèvètè, sa pral depann degre de doulè a. Ou kapab mete l avèk 3 rasin kalbas. Ou kapab jwenn solisyon an 100 pou 100. Men, parapò de moun isit yo, nou oblije. CLS7 tout demon, lè w pran se ban m kòmande, se sa, e ou pran tèt atè, e pa egzanp ou pran òganègès, tout sa yo, jodi a nou kapab di ougan yo plis kwè nan lajan, yo pa plis kwè nan lavi. Men m plis kwè nan lavi tankou m kwè nan lajan. Pa egzanp, ou gen dwa leve ou di bon moun nan gen yon djòb. Li pa gen chans, sòf li pa ka gen nan bòlèt oubyen gen yon bis li pa ka mache, oubyen yon djòb ki mal pou touche. M gen dwa di w men mèt la, ou pa bezwen al peye de twa kat mil dola pou jwenn chans lan ou pou etire giyon. M gen dwa di w al nan mache achte twa mango, achte yon ti jenjanm, sèt sitwon. Pile jenjanm lan fè tounen poud, mete l nan solèy. Achte de lèt bèf oubyen twa bwat lèt ou benyen ansanm avè l, twa grenn mango a, ou manje mango a oubyen jete kò a, ou pran grenn nan ou kraze l, mete l ladan l. Sèl sa sa w bezwen an, e ou bezwen yon chanpay apre 7 jou avèk yon ti bazilik, epi chans lan blayi sou ou. Pou m di w ke travay la se yon travay ki fèt, ki fèt an Ginen, ki fèt an sante, epi tou ki fèt an mistik, ki fèt an kabalis, ki fèt an masonloj, epi ki fèt an rejyon lengwis yo tou, epi li fèt tou, pa egzanp, an taktik. Pa egzanp, si m ta vle di tout sa ke m di yo, pa egzanp, yon moun ki ka vin sou ou, se pwoblèm isit, se petèt se yon moun ki fè l yon bagay, men li petèt ou pa rete konsa w al jwenn yon boutèy. Ou oblije sakre boutèy la pou resevwa l an mistik. Paske depi vin sou ou, ou pa bezwen se leson moun nan al fè, ou al fè moun nan depanse 2000 dola pou yon kòb nan men. M pa di moun nan pa fè kòb non. Atansyon, paske ou konnen nou, nous sommes des Haïtiens. Sa, se pou sa li, kòm te gen emisyon deja, se yon bagay m gen 30 an ladan l, m ap sonje klè, se kòb m poko genyen. Men le jou ou wè se mwen ki gen yon emisyon, w ap jwenn dènye bout sou latè, w ap di se sa. 38 44 38 14. Epi 31 59 e 40 60. Ou konprann? Sitwayen sa ka bay nimewo l tou, se menm pa m. Ou konprann? Li ka bay nimewo l, se menm pa m. Li pou wè misye, se mwen. Ou konprann? Non pa.